Jodi a, pa gen okenn medya mwen wè, kèlkeswa ki gen platfòm ni lan Facebook, lan Instagram, lan TikTok, lan YouTube, mwen wè vrèman k ap fè lapwomosyon pou lamizik ayisyèn jan l te konn ye dan le tan. Nou konprann avèk evolisyon rezo sosyo yo, kounye a nenpòt moun gen dwa ouvè pwòp platfòm pa l e li fè show li. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Li monetize content li, tout sa ankò, nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Men èske medya sa a, èske li fè lapwomosyon pou notre culture, pou la musique haïtienne, jan ke li rele tèt li medya, se sa ke l ta sipoze ye? Jan nou te konn wè l te konn fèt dans le temps. Ebyen nou wè medya jodi yo, nou wè e pa gen okenn medya k ap jwe mizik ayisyen. Sètadi ke m pa wè okenn medya la ki gen yon emisyon de konpa dirèk kòmsi san l pa pale pou l ap fè ni analiz, ni drama, ni zen, whatever sa li a, pou l ap jwe mizik, pou l ap prezante nouvo mizik ki fèk sòti, pou l gon emisyon de konpa, ann di de 8 è a 10 è, de midi a 2 è, jan l te konn fèt dans le temps an Ayiti lè potko gen rezo sosyo. Nou wè pa gen sa, paske lontan, kòman mizik ayisyèn nan li te konn pwomote, ebyen jisteman, lè potko gen tout entènèt, tout bagay sa yo, ebyen lè w sòti yon mizik, fò w te ale lan yon radyo pou bay mizik ou, pou ke medya yo, pou ke tout medya veyikile mizik lan ke w fèk sòti a, e lè w sòti yon plak tou, medya yo te konn pran plak la, yo pa t menm vrèman te konn fè analiz, a di ke yo prezante plak la, yo jwe chak mizik lan, gen medya ki konn fè yon jounen ap jwe albòm nan, se konsa pwomosyon te konn fèt dans le temps. E lè sa a, ou menm atis, ou pa gen vrèman gran choz pou w te konn fè, ou te konn al fè entèvyou, e lè pwodui a sòti, ou make sure ou pase nan chak radyo, ou bay yon kopi, epi ou menm, ou chita lakay ou chak maten, epi w ap tande mizik ou k ap jwe lan radyo, e moun yo tou, yo pa t gen aksè tou avèk tout bagay sa yo, tout telefòn, tout entènèt. Donk, moun yo te oblije chita lakay yo, tande radyo pou yo tande pwomosyon e tande mizik. Paske se konsa moun te konn tande mizik dans le temps, ou just chita lakay ou epi w ap tande mizik ki sòti yo. Men, la nou vin gade kounye a, nou wè ke nou plis gen de platfòm ki plis ap fè dè analiz, k ap bay nouvèl, k ap fè podcast, k ap fè dè entèvyou. Ankò yon fwa, mwen pa gen okenn pwoblèm avèk sa, paske sa k vin rive kounye a, nou vin gen de medya ki vin, m ka di, beaucoup plus indépendant, sètadi ke lontan, yon jounalis, li te oblije al travay lan radyo kote petèt l ap travay, radyo a gon pwogramasyon, radyo a di l, bon, ok, maten an, men pwogramasyon, men sa w ap fè. Sa vle di ke jounalis sa, li te gon bòs sou tèt li, kote ke se radyo a k ap peye l. Men kounye a nou vin wè ke nou vin gen plis de sa nou ka di de enfliyansè, de medya ki endepandan. Donk kounye a nèg yo se yo menm ki pwòp bòs yo, se avèk tèt pa yo ap travay. Donk nèg yo ouvè platfòm yo, sa k ap fè sansasyon, sa k ap, e nou konnen, nou se yon ti pèp ki renmen anpil bagay pike, e nou renmen zen, nou renmen pale anpil, donk se lan bagay sa yo ke nou kwè vrèman. Donk, nèg yo tou yo menm, menm, yo antre ladan l, e pou yo fè sansasyon pa yo, pou yo voye platfòm pa yo monte, pou yo monetize content yo. Ankò yon fwa, mwen pa gen okenn pwoblèm avèk yon nèg ki ouvè platfòm li, menm jan ke nou gen de Ralph Condé Show, nou menm nou deside fè yon show antan k atis. Dayè, avan, men show pa nou an, nou fè de Ralph Condé Show, yon show de enstriktif, li plis edikasyonèl ke tout bagay, paske nou panse ke de tout eksperyans ke nou fè nan biznis lan aprè prè de 30 an, 35 an nou nan biznis lan, e nou still kontinye aktif, paske Ralph Condé se yon atis ki still aktif, k ap jwe, k ap pwodui, menm jan avèk tout lòt atis. Donk, nou menm, nou fè l pou nou pwomote e jisteman kontni pa nou, se pwodiksyon pa nou, an menm tan tou nou ede lòt atis tou sou platfòm sa a, ok, pase lan The Ralph Condé Show pou n fè dekouvri yo e jisteman edike nou sur biznis mizik. E se poutèt sa platfòm The Ralph Condé Show li menm se sa nou branche, nou plis branche sur aspè edikatif la e jisteman ede tout jèn k ap vini tou ki vle antre lan biznis sa. Men jodi a sa mwen vle montre nou, nou pa sèlman ap devwale ke nou wè ke pa gen pwomosyon pou la mizik ayisyèn, men an menm tan tou nou vle ba w solisyon tou kote ke jisteman ke pwomosyon an ka toujou fèt jan l te konn fèt. E se poutèt sa dan The Ralph Condé Show jisteman nou fè e platfòm sa jisteman pou nou edike w, pou nou fè w konnen wi gen de mwayen. Paske jiska prezan lè w ap pran lòt market ke l se market panyòl la, ke l se market fransè a, ke l se market, I mean, amerikèn, eben radyo toujou ap jwe mizik. Men menm lè m lan machin mwen, mwen toujou branche sou radyo k ap jwe mizik, ke l te panyòl, ke l te ameriken, ke l te fransè, ke sa l te ye a, nou vin gen menm de radyo satellite tou ki vin egziste, yo still ap jwe mizik. Nou wè ke gen anpil enfliyansè ki sou platfòm yo, ki di konsa ke yo pa ka jwe mizik e jisteman lan platfòm yo paske akoz se gon pakèt atis ki monetize mizik yo. Wi, se vre egzakteman, men se paske w pa chèche konnen kisa pou fè. Jan m sot di l la, poukisa radyo etranje toujou ap jwe mizik lòt atis? Ebyen, jisteman paske yo fè afè yo legal. Lan tout sa w ap fè toujou gen yon pwosès pou pase fò w konnen. E jisteman, nou menm nou la pou nou ede w e fè w konn ki kondisyon e kijan ke w ka pase yon mizik yon atis ki sòti san yo pa bezwen strike ou, san yo pa bezwen, san w pa gen copyright strike sa yo rele, san w pa gen pwoblèm avèk whatever label ki met mizik sa deyò. Nou wè aktyèlman ke gen anpil atis, jisteman, anpil atis kounye a, yo ouvè platfòm yo. E lè yo sòti mizik yo, yo mete mizik yo lan platfòm yo, ok, yo upload li avèk yon online distributeur, swa DistroKid, CD Baby, TuneCore, epi kounye a la, yo gen mizik yo online, men an menm tan tou, yo tou monetize mizik yo, sètadi ke nenpòt yon jounalis, yon platfòm, yon medya ki pran mizik yo, ki pase san otorizasyon yo, ebyen jisteman, y ap gen pwoblèm, yo p ap ka pase l paske y ap di yo ke mizik sa a li copyright, li monetize, nou pa ka jwe mizik sa a. Pwomosyon se yon bagay ki toujou enpòtan, menm lè w se yon gwo atis ki gen dè milyon de moun k ap swiv ou. E aktyèlman nou wè kounye a, youn nan bagay ki fè anpil atis met mizik yo deyò san yo pa menm voye l bay yon bann lòt medya, paske yo jije bon yo gen ase de moun ki sou platfòm yo k ap swiv yo, donk yo pa bezwen vrèman al voye l bay medya ki petèt yo gen plis moun k ap gade yo pase medya, donk yo jwenn plis rezilta sou platfòm yo. Donk se sa ke petèt teknoloji mizik kounye a avèk entènèt, dijital, distribisyon, tout rezo sosyo yo vin bay atis yo opòtinite sa pou ke yo menm yo ka fè pwomosyon tèt yo. Men mwen toujou di konsa ke menm lè ke ou genyen anpil moun k ap swiv ou, men ou toujou bezwen pwomosyon. Paske menm lè ou ta gen 2, 3 milyon moun k ap swiv ou, men menm si medya sa li menm li ta gen petèt 10 mil moun sèlman, men kanmenm 2 milyon ki vin mete avèk yon lòt 10 mil, kanmenm li ba w 2 milyon e 10 mil moun k ap gade w kanmenm. Donk ou vin gen plis. Donk ou pa ka di ke w pa bezwen medya. Medya toujou enpòtan, se menm jan tou ke l te toujou ye dan le tan. Medya se yon bridge ke l ye ant atis la avèk piblik la. Donk yon atis toujou bezwen medya pou fè pwomosyon. Men menm mwen pa pou yon atis k ap di l pa bezwen medya. yon medya k ap fè la promotion de la musique haïtienne en général. M p ap pale de medya ki just k ap pwomote, m pa ma, k ap pwomote yon atis sèlman, k pa pale de lòt atis, m p ap pale de medya ki just kreye ti gang pa l, donk li gen ti klan pa l l ap travay, ou konprann, pou li menm se yon grenn djaz l ap pale. Donk nou konn, m p ap pale de jan medya sa. M ap pale yon medya ki sanse net, k ap fè travay pou la musique haïtienne. Malerezman, nou wè nou pa gen jan de medya sa yo, nou wè ce sont des médias ki petèt byen espesifik, k ap pale, yo chak pran djaz pou yo pale, ok, gen de medya se yon grenn djaz li pale, li pa pale de lòt djaz, donk m p ap pale de medya sa, m ap pale de yon medya antan ke yon moun k ap fè yon travay net pou la musique haïtienne, jan l te konn fèt dans le temps. Ebyen, jodi a m ap di nou ke solisyon an, m ap ba nou 3 solisyon ki egziste pou ke nou pa gen pwoblèm sa a, pou ke si w se yon atis jisteman w ap sòti yon mizik, kisa pou fè pou evite pwoblèm sa a kote w ka bay mizik ou a nenpòt ki medya li ka pase l. Paske yon mizik toujou bezwen pwomosyon. Ok, jan m sot di l, menm lè w gen 2 3 milyon moun k ap swiv ou, pa janm di w pa bezwen medya. Kisa solisyon an ye? Premyèman, gen sa yo rele yon white list. White list la se yo tout konpayi distribitè sa yo genyen l, ke l te DistroKid, ke l te CD Baby, ke l te TuneCore, kèlkeswa sa ye a, ke l te YouTube, eben yo gen yon white list. Sètadi ke avan menm ke ou upload mizik sa, ou gen dwa di, ou gen dwa spesifye, ou di bon, mizik sa, m pral voye l ba tèl medya, ou mete mizik lan lan white list, e jisteman m pral montre nou lan kòman ke, pa egzanp, m ap pran egzanp avèk DistroKid, kote ke m pral montre nou kòman ke ou ka mete mizik ou a DistroKid, kote ou spesifye, ou di ok, mizik sa m pral fè pwomosyon avè l, mwen gen 5 medya ke mwen target, m ta renmen se 5 medya sa yo ki fè pwomosyon pou mwen, donk m pral ajoute 5 medya sa yo lan white list mwen, konsa ke medya sa pa gen pwoblèm, li mèt pase mizik mwen fè pwomosyon, yo p ap ba l pwoblèm. Sa se opsyon nimewo 1. Ebyen vwala, jan n ap gade la, la mwen lan DistroKid account mwen, kòm mwen di w, nou gen dwa, e se pa sèlman DistroKid, nou gen CD Baby ki gen l tou, nou gen TuneCore ki gen l tou, nou ka fè menm ba yo. Donk si toutfwa nou n ap sòti yon mizik, nou ta vle, pa egzanp, bay yon sèten medya dwa pou l pase mizik nou, ebyen kisa nou pral fè? Nou prale la, nou prale kote ki di, nou prale kote ki di goodies, ok? Nou pral nan goodies, epi n ap desann anba la ki di helpful when need. N ap fè la, ok? Nou pral la. Epi nou wè anba la ki di YouTube allow list, ok? Sa vle di ke li di ke pou YouTube, pa egzanp, ok? Sa se pou YouTube. Donk la, nou ka ajoute kote nou wè li ba w lis de videyo ke w ka mete, epi la li ba w jisteman lis de platfòm ke w ka mete pou otorize ou di moun sa, ok, pa gen pwoblèm, li ka pase jisteman mizik lan, videyo alèz, ok? Donk, se mwayen sa ke nou ka evite ke medya li menm li fè pwomosyon pou ou. Dezyèm opsyon ki egziste, kote pou ka pwoteje medya ke l ka pase mizik ou, se ba l yon syncing license. Syncing license ki sa l ye? Se yon dokiman ke w ap gen pou w ekri fòmèlman, ou ka voye l pa email pou li, ou mete l nan fòma, ou mete l nan fòma an PDF. Ebyen, jisteman, si toutfwa ke medya sa li menm, li ta gen pou l pase mizik ou, ebyen, kisa l ap fè? L ap just pran dokiman sa pa email ke w voye pou l la, li upload li lan platfòm ni, li montre ke atis sa siyen e ba l otorizasyon pou l pase mizik li. Lè sa, medya sa p ap gen pwoblèm. Twazyèm teknik nou genyen pou nou evite pwoblèm sa, se lè nou ke, ann di ke w sou YouTube, ou upload mizik ou tankou sa yo rele yon Creative Commons. Creative Commons nan, sètadi ke ou upload mizik lan, epi ou mete opsyon Creative Commons nan, sètadi ke nenpòt moun kounye a gen dwa pran mizik sa, li jwe l san pwoblèm, YouTube p ap ba l oken pwoblèm, chanèl li p ap strike, yo p ap desann chanèl li, mizik ou p ap mute. Donk, jisteman, n ap fè yon rekapitilasyon, kisa nou bezwen konnen antan k atis pou ke w ka gen plis vizyalite e bay medya jwe mizik ou, se jisteman itilize 3 teknik sa yo. Premye a se whitelist, kote ke avèk konpayi online distribitè yo, yo tout genyen l, ou make sure ke ou mete mizik lan lan whitelist. Dezyèmman se ekri yon sync-in license, yon lèt fòmèl ou fè kote ou bay otorizasyon medya sa ka pase mizik ou. E twazyèmman, se jisteman se upload mizik ou sou YouTube sou fòm de Creative Commons. Avèk sa, ou pa gen pwoblèm, ou pwoteje nenpòt medya ka jwe mizik ou, paske nou still bezwen medya jwe mizik nou. Vwala, donk se sa ke mwen te genyen pou nou, e se konsèy sa ke m te genyen pou nou, paske mwen wè efektivman pa gen okenn medya k ap fè travay de la musique haïtienne an prenan kòm pretèks ke men poukisa yo pa ka pase mizik, paske anpil atis monetize mizik yo, yo copyright mizik yo. Wi, se vre, men mwen ba nou fason kote ke avèk otorizasyon atis sa, nou ka still fè pwomosyon pou atis e pou la mizik ayisyèn. Se te Ralph Condé, m ale, e pa bliye ankò, si w te renmen ribrik sa, abòne avèk chanèl la, n ap wè ankò yon bèl analiz. Mèsi, n a wè ankò.